Bon, mezanmi, jodi a nou lakay yon gwo tonton ougan ki pase de prezantasyon an prezantasyon sou chanèl la, egal, e son ougan, anpil moun gen dwa abitye avè l, se konsa gen moun ki gen dwa pa abitye avè l. Ougan, kòman w ye? M anfòm wi. Se kòman w rele, ougan? M rele Rony. Non pa w se Rony, kòman dyab la rele? Fè pou jwenn. Dyab la rele Fè pou jwenn. Rony alyas Fè pou jwenn. Men Fè pou jwenn, se pou ane 2024 la w achte dyab sa a? Pou ane 2024 la la. Se li menm k ap fè pwen andedan lakou a. E li k ap travay la nèt la kounya la. E li k ap frape la. Se sa, se sa, se sa. Men m wè m vini, m jwenn ou sou yon travay la. Paske m wè w gen yon gwo travay la k ap fèt an la. Son travay m ap fè la. Mezanmi men ni e tèt chaje, m wè travay yo anpil. Pil foto sa m wè, se tout se moun Biden ou voye pati? Monchè, tout sa e moun nèt m voye pati tou. Gen moun ki pèdi djòb lòt bò. Gen k pa ka jwenn travay tou, sa vle di m fè yo jwenn travay nòmal. Nenpòt jan w bezwen. Mezanmi, foto yo anpil wi, men pifò se moun Etazini. Pifò e moun lòt bò nèt yo ye. Tèt chaje, travay yo anpil, anperè. Anpil. Mezanmi, m filme travay la ban nou pou nou kapab wè li. Anperè Rony alyas Fè pou jwenn, dyab la rele Fè pou jwenn. Fè pou jwenn fè boul bòlèt tou? Li fè tout. Li fè tout. Ni moun ou gen nan prizon, bagay sa yo bezwen lage yo byen rapid. Li lage yo rapid. Si madanm moun nan kite l, oubyen mouche moun nan kite l. A byen rapid m ap fè l tounen avè w, monchè. Fè l tounen rapid, rapid. Rapid. Se travay sa yo Fè pou jwenn bon anpil ladan yo. Monchè, m fè anpil nan travay sa yo. Egzakteman, se sa, se sa. Mezanmi, se pa nou k ap di l non, nou tande Anperè Rony, alyas Fè pou jwenn, li di w li pa gen travay, li pa fè ni nan dosye e moun Biden, moun ki pèdi djòb lòt bò, moun papye yo pa ka sòti, e se pa mwen k ap di nou. Mwen toujou renmen filme yo pou nou kapab wè yo, mezanmi, men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. E travay yo anpil, anpil foto, anpil moun lòt bò, e ba yo rèd. Men ougan m wè w sou yon travay la, m p ap tèlman kenbe w non, paske sèlman m filme travay la, m filme w tou pou moun yo kapab wè sa w ap fè a. Paske m konnen w pa ka pèdi anpil tan. Men ougan Rony, ou gen anpil tan nan ougan? Monchè, m gon bon valè ane ladann la. Anpil ane depi w ap fè ougan. Men ou bay boul bòlèt tou ougan? Wi, m bay li. Se sa, se sa. Men tankou mwen, kontra lajan pou lajan, kontra sakrifis yo, èske dyab Fè pou jwenn fè tout sa yo? Monchè, depi w rele dyab la, l ap pale avè w, l ap di w tout sa l fè yo. L ap di w tout kontra ke l ka siyen pou ou. Tout kontra sa l ka siyen pou ou, e pa mwen. Se sa, se sa. Mwen kontan avèk sa ke w di a. Vrèman, se dyab la pou moun nan rele. Si moun nan nan prizon, ou kapab lage li. Si mari moun nan kite l, e madanm kite, ou kapab fè yo rantre. Si mesye marye a, li gen difikilte, ou kapab pase li pou l jwenn lajan. Si madan marye a gen difikilte, ou kapab pase mesye a pou l jwenn lajan. Wi. A di w fè tout travay sa yo, an jeneral, dyab Fè pou jwenn nan, se youn nan dyab ki pa manyen anyen frèt. Se sa, se sa, nou kapab wè sa wi, mezanmi, nou wè bagay yo bèl andedan an. Men ni, men ni, men ni, men kay Fè pou jwenn, se pa mwen k ap di sa, m kwè nou kapab ap gade, n ap lize ansanm avèk mwen. Anperè Fè pou jwenn, alyas Rony. Wi. Se sa, se sa, se sa. E Rony. E moun sa yo m wè k deyò a la, se moun ki vin travay oubyen? Moun ki vin travay yo ye. Se sa, men m wè gen moun ki kouche tou, se maladi? Wi, moun ki malad. Se sa, se sa. Men chanm sa yo m wè k fèmen dèyè a la, sa k ladan yo? Gen moun ki malad, sa vle di m ap trete tou epi gen zonbi ladan l. Gen se zonbi ki nan lòt chanm yo. Wi. He, mezanmi, si yon moun bezwen yon pè zonbi, l ap jwenn achte nan men Anperè Rony alyas Fè pou jwenn. M gen dwa di w sa la, ou gen dwa pa kwè tou, e kou w rele dyab la, w ap wè ki kote w antre la. Sa vle di ou Non, nou gentan wè, nou gentan wè kote nou antre a, nou wè achte granmoun nan chè peye l nan pri l, paske nou gentan wè se pa ti koze, se gwo koze, e menm moun k ap lize avèk nou yo, yo gentan wè Anperè Rony alyas Fè pou jwenn pa manyen anyen frèt, paske yo wè travay yo, yo vrèman nòmal, yo vrèman bèl, e nou filme kay la montre moun yo, piblik yo k ap gade a, nou wè Anperè Rony, se yon bon bagay ke li ye, li pa yon ti ougan ki piti. Se yon ougan k pase de prezantasyon an prezantasyon, men ougan, ki vle di, pou fen dane a la, ou gentan fè boul bòlèt la, pou kòmansman ane a la? Monchè, m poko fè anpil non, m gentan fè 2. Dyab la gentan fè 2 pou moun la. E ayibobo, Anperè Rony, dyab la gentan fè 2 tiray pandan mwa janvye a la. Pandan janvye a la. E men lè ou fè tiray la, se aprè prèv moun nan peye, sèlman n bezwen kòb medikaman pou n met atè. Kòb medikaman l ap mete l atè, epi apre prèv l ap peye. Aprè tiray moun nan fin tonbe, l ap peye. Wi. Ayibobo. Epi pa mwen w ap vin peye a tou non, dyab la w ap vin peye, paske dyab la k ap ba w bon sèvis la. A di se avèk Fè pou jwenn li annafè, se pa Anperè Rony. Wi, y ap fè pou jwenn li ansanm avèk yo annafè. Se sa, se sa, se sa. Mwen kontan avèk ou, Anperè Rony, mwen wè tout sa w di yo, yo verite, epi mwen konprann yo tou. Toutotan ke w ap fè yon travay ki pi bon, se toutotan te moun yo ap toujou wè w pase sou chanèl Dantò Vodou TV. Men si toutfwa travay yo ou bay moun yo manti, Anperè Rony, kòmsi ke, wa eskize mwa si m di w sa, ou p ap pase sou chanèl Dantor Vodou TV. Men toutan w ap bay bon sèvis, w ap trete maladi, w ap fè bon pwen, w ap ede tout moun ki pa ka travèse, tout moun ki pa ka vin lakay ou, ou ka ba yo travay an distans, se toutan y ap wè w pase sou chanèl Koze Vodou TV. E se konsa nou ansanm avèk ou nou fime egal m panse. E tout moun k ap gade w yo la a, yo kapab jwenn ou nan yon pwochèn entèvyou paske mwen wè ou gen anpil moun k ap tann ou e mwen wè w sou travay, mwen pa tèlman kenbe w twòp. E mezanmi, nou oblije bay Anperè Rony yon ti vizit, men nou panse nan yon pwochèn jou nou ap kapab wè l nan yon pwochèn entèvyou ankò. Men pou lenstan, nou pa ka tèlman kenbe Anperè Rony. Gwo kout ayibobo pou ou, Anperè. Ok, ok.